Boul cho pou jodi 22 jiyè 2025 lan. Bonjou, bonjou, tout fanatik Boul cho kraze bank, kòman nou ye, kòman nou ye zanmi yo? Kòm dabitid, se yon plezi pou n pote pou ou boul cho pou jodi a zanmi yo. Bòlèt la m wè Sen Jesi k ap tape nou fò la, bòlèt la lèd la zanmi yo. Bòlèt la lèd la. Bòlèt la kòmsi m ta di w se lè w gen yon telefòn nan men w ki fou. Yon telefòn nan men w ki fou, ekran l pa bon, ou wè l antre sou tout aplikasyon pou kont li, l ap fè bagay pou kont li, anben e konsa. Bòlèt la pa al sou liy, li chwazi boul li jan l vle, bay dezòd. Yè la gon kout bòlèt m pa konprann li menm. M pa konprann li menm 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 menm. Antouka zanmi yo, konnen e konsa bagay la ye. Nou pap dekouraje zanmi yo. Nou ap toujou fè bon kalkil pou nou wè si nou te ka frape nèg yo. Se pa kalkil nou k pa bon, men se petèt, se pa petèt non, se fason nèg yo tire bòlèt la ki pa nan sans nou. Men nou menm nou pap abandone, n ap plis motive, n ap travay plis pou nou wè ki rezilta nou ka pote zanmi yo. Ebyen, ou menm ki fè konesans avèk chanèl la pou la premyè fwa zanmi m, non pa nou se Boul Cho Kraze Bank. Se yon chanèl ki kreye nan objektif pou ede w genyen pi fasil e pi souvan. Ou menm ki pa twò konn bòlèt, men ki konn jwe, ki jwe bòlèt zanmi m, chanèl sa, li ap itil ou anpil zanmi m. M swete ke w abòne pou w ka rete konekte ansanm avè nou. Kòman w pral abòne, ou pral anba videyo a bò kote dwat la, w ap klike sou ti klòch la zanmi m, w ap reklike sou li yon dezyèm fwa, epi w ap aktive klòch de notifikasyon an sou tout, yon fason pou chak lè nou lage yon nouvo videyo, pou YouTube voye notifikasyon ba ou zanmi m. Ebyen nou prale la zanmi yo, pa bliye like videyo a, kòmante pou YouTube ka pataje l bay plis moun, pou YouTube ka fè plis moun wè l zanmi. Ede m pouse videyo a zanmi. Ok, boul cho pou jodi a, ki boul nou pral met nan fich nou an premye jodi a la zanmi yo? Premye boul ki pral nan fich nou la, li pa lòt ke 40. 40 se premye boul ki pral nan fich nou. M pa wè sa k fè 40 pa monte. E jodi a la, jodi a la, si w wè nou pa ka fè yon bèk nan bòlèt la, m pa gen pwoblèm. M gen boul ke m pral bay la, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm non si yo pa ta bay youn. Si yo pa ta bay youn, men si nèg yo ap tire bòlèt yo pa ta bay, gen 2 boul ke m pral bay la. Si yo pa ta soti la, fòk nèg yo ta tounen avèk 2 retounèl yo, ki se 95, 90. Si nèg yo tounen a 90, 95, m pa gen pwoblèm. M ka di nèg yo fè retounèl la, bòlèt la se konsa yo kanpe, pa gen pwoblèm. Men apre sa la, m pa wè sa k fè pou bòlèt sa yo pa soti. Sitou youn ladan yo la. Sitou youn ladan yo, m pral pwente l, m pral pwente l pou nou, m pral eklere nou sou li o kou de videyo a, zanmi yo. Mete w sou sa, mete w byen atansyone pou tande lè ke m ap mete presizyon sou grenn boul sa ki vrèman pwisan, ta dwe parèt jodi a la, ta dwe parèt, e sesi pa kòm twazyèm lo non, pa kòm twazyèm lo non, ta dwe moute premye lo. Men kòm se nèg yo k ap tire bòlèt yo papa, w pa ka tann byen, nèg yo pa met bòlèt la nan sans li. Ebyen zanmi yo, ann ale, ann ale, ann ale, m te di nou mete 45 nan fich nou pou mwen zanmi yo. N ap pouswiv avèk 46. Nou pran 45, n ap pran 46 pou mwen zanmi yo. Nou pran 45 deja, nou pran 46, n ap pran 06 pou mwen. N ap pran 06, n ap pran 53 zanmi yo. Mwen di nou 45, 46, 06, n ap pran 53, epi n ap pran 93. 93 zanmi yo, fòk nou mete l nan fich nou. Nou pral pati pou ti maryaj yo zanmi m. Ti maryaj yo n ap gen pou n fè jodi a se 91 96. 91 n ap marye l pa 96 pou nou. Epi nou ap marye 95 pa 45. 95 n ap marye l pa 45. Epi twazyèm maryaj nou pou jodi an se ap 43 93. 43 93 zanmi m, se ap twazyèm maryaj nou. Epi katriyèm maryaj nou ap 40 45. 40 45. Si nèg yo t ap tire bòlèt vre mesye. 40 pa 45 sa, se yon bèl maryaj wi. Si nèg yo t ap tire bòlèt vre. Antouka zanmi yo, se jwe n ka jwe, se pa nou k ap tire. Men boul sa yo gen bèl pwobabilite ladan yo. Menm lè yo pa ta ban m, menm lè yo pa ta ban m maryaj la konsa, fò yo ta ban m yo chak tonbe nan yon tiraj oubyen fò ke youn ta parèt kanmenm. Amwen ke nèg yo ta tounen avèk retounèl. Pa gen pwoblèm si nèg yo pa baze sou retounèl yo, m p ap gen pwoblèm. Men boul sa yo, youn nan yo ta dwe parèt kanmenm. E sesi pa kòm twazyèm lo, ni dezyèm lo, ta dwe parèt premye lo. E kòm nèg yo p ap tire bòlèt la nan sans li, gen de jwe m wè ki tèlman fatige, ki tèlman santi yo anbarase. Yo jis fè pòs pou bay boul, yo tou pa fè videyo. Ase pa bliye, lè ke moun nan voye w al jwe, li wè kòb ou a pase. Sa pa rete l byen, sa pa rete l byen. E li menm tou, se pa avèk konsyans li ke l fè w pèdi. Se pa avèk konsyans li, paske l fè bèl kalkil, e depi w fè yon bèl kalkil, ou wè ou gen bèl pwobabilite, sa w fè pandan w fin bay boul lan, ou menm se jwe w al jwe l tou. Pa konprann, yo annik pote boul ba ou, epi yo pa jwe tou. Ou wè sa m di w la? Sa vle di lè w pèdi, lè w pèdi ou pa pèdi pou kò w, se nou nou jwe ansanm, nou pèdi ansanm. Men konsa tou lè n ap genyen, nou genyen ansanm tou zanmi yo. Pa bliye ou menm ki te la ansanm avè mwen pou ki depoze yon like anba videyo a, pataje videyo a zanmi yo, pataje videyo a. Pa bliye pou fanatik boul pè yo, jodi an yo ka bay boul pè. Boul pè ke n ap met nan fich nou pou mwen zanmi yo se 77, 77 zanmi. Pwent loto ke n ap itilize jodi a zanmi yo se 3 9, 3 9. Se 2 pwent loto sa yo ke n ap itilize. Epi pa bliye kore 22 kòm boul pè. 77 22 se 2 boul, se a 2 boul pè sa yo ke n ap kanpe jodi a zanmi yo. Mèsi paske w te pran san w pran tan w pou w koute m. Pa bliye, pa kite videyo a san ke w pa like, san ke w pa pataje, san ke w pa abòne.